E timoun yo, e nou konnen depi nou tande vwa sa, nou konn kiyès li ye deja, se Junior Nèg Saj. Nan peyi e endyen yo, gon nèg ki rele Kaloulou. Kaloulou se yon nèg, m pa konn si l te gen fanmi li ki soti Jeremi. Misye te di lè l mouri, mete l tout sa l posede, tout sa l posede, mete yo nan sèkèy la, mete yo kote l ap antere a. E li te di, Kaloulou te di, e si yo pa fè sa, y ap kase tout kou moun nèt. Kounye a moun yo tèlman pè, Kaloulou te gen motosiklèt, e Kaloulou te gen chodyè, vantilatè, moun yo oblije pral mete tout nan tou an pou yo antere Kaloulou. Kaloulou genlè se yon nèg ki pa t jwe non. Menm pikwa Kaloulou te gen, li te konn travay latè. E Kaloulou di mete yo, depi l mouri, tout sa l te genyen, chodyè, vye recho, konprann, vye bokit. Bon, Kaloulou genlè te nan rara, pase men y ap met yon tanbou la. Kaloulou genlè te nan rara, men konprann, tout sa Kaloulou genyen, televizyon, paske Kaloulou genlè di, lè l rive nan lanfè, bagay yo vann chè, televizyon vann chè, bale vann chè, vantilatè vann chè, ti tab vann chè, tout bagay vann chè, li menm li pa pral pran ti kòb li gen nan pòch li an, li pa pral depanse l. Se kounye a moun yo tande tout sa Kaloulou te di avan l te mouri, konprann, yo oblije lage tout bagay li posede. Konprann, mwen menm ki te la kòm jounalis, ou konnen menm menm tout kote m ye bagay la ye fò m pote l pou nou. E nou konnen konn vwa sa deja se Junior Nèg Saj. Kaloulou pa nan griyen dan. Kaloulou di l ap frape yo depi yo pa mete tout bagay li te posede. E moun yo pè, konprann, men jan m ap gade la genlè Kaloulou pral fè taksi moto. Kaloulou genlè pral fè taksi moto pase men yap met moto kaloulou ti wèl pèl vye bokit vye matla kaloulou ale avè tout kaloulou di anterel avèk yo Junior nèg saj ou konprann gade kaloulou ale ak tout bagay li ale di si yon moun gen bagay yo vann Kenkayri bagay kaloulou pou pap fè kòb avèk kaloulou paske kaloulou ale avèk tout bagay li li menm ou konprann ebyen na pale nou konn kiyès li ye deja se te Junior nèg saj kameramann ou konprann na pale.